ke ou pa t pou kò w, te gen lòt moun ki t ap manje mango avè w, kounye a men w sèl, sa k pase? Bon, pwoblèm ki gen la, ou konnen se yon sak ki te peyi la met atè. Ou konnen l sanse fini la, ou ka gade la, ou ka wè 3 grenn ki rete. Nèg yo oblije al keyi la, met atè, epi pou nou replen sak ankò, epi pou nou rekòmanse ankò. Paske ou konnen, ou konn jodi an la, se nou deside nou, nou di bon, se kon kwa di jodi a se yon jounen mondyal pou nou nou menm, paske tèlman nou konn manje mango, gen de lè nou rasazye, nou pa bay, nou bay l vag. Jodi a, anvi a moute nou, epi nou fè yon konbit, epi nou di, n ap met mango atè. Sa vle di jodi a la nou pa konn konbyen mango n ap manje. A n pa konnen. Se yon premye sak ou te, lè w vin nan ou te gen yon sak la, l fini. Trè byen. Epi nou al plen ankò la, epi jodi a la, manman pitit mare senti. Ou ka voye je w la, w ap wè ki mango k ap keyi la, epi. Trè byen. Bèl mango fransik. Zanmi entènot, nou kapab remake dèyè kamera n ap gade, gen yon pye mango, sa se yon pye mango tèmantin. Pou moun ki konn mango sa, m pa konnen. Nan kot sid lan, nan sid, nou rele mango, pye mango sa, mango tèmantin. La menm nou gen avè, nou gen yon mango fransik, yon pye mango fransik. La nou kapab remake yon pye mango fransik, yon pye mango fransik ki chaje mango. Nou wè mango tou wouj, bèl mango, se nan rèv m konn wè bagay sa franchman. Jodi a m ap gade l avèk zye m, avèk de zye m. E nou ka remake gen pye lam tou, nou gen anpil lam. Kisa nou remake zanmi entènot? E avan, n ap gade aprè Matthew, te gen yon, zòn nan te tankou yon dezè, paske te gen anpil pye bwa ki te detwi, te gen anpil bagay, men kounye a la, nou ka remake ke moun yo fè rebwazman. Moun yo plante anpil, anpil, anpil pye bwa. Nou ka imajine de 2016, de 2000 a nos jours, nou gade, nou wè, kantite pye bwa nou wè, moun yo gen anpil pye bwa, moun yo pa konstwi kay youn sou lòt. Nou ka remake chak kay gen yon distans pa rapò avèk lòt la. Nou wè ke tout kote rebwaze kòrèkteman. E nou felisite moun Grandens la pou sa, nou big up yo, n ap voye yon gwo kout chapo pou yo. Se trè byen. Nou wè moun sa yo tou, yo p ap gen menm pwoblèm manje pa rapò avèk anpil lòt kote, kote moun yo, olye pou yo ta plante, y ap debwaze, y ap koupe bwa fè chabon. Moun Despa pa fè sa. Moun Despa prefere fè manje sou bwa ke yo koupe pye bwa pou yo fè chabon. Se yon trè bòn nòt. Kisa Jouda Kreyòl remake ankò nan Gran Despa? Nou remake ke moun Gran Despa pwòp anpil. Nou ba yo 10 sur 10. Alò nou va retire 1 pwen sou 10 pa nou an. Paske tout kote ou pase nan Gran Despa, ou ka remake yon fèy pye bwa atè, men pa yon fatra. Pa yon sachè dlo. Èske nou di tèt nou, èske se sachè dlo pa vann? Èske plastik, nou pa remake yon bidon nan lari? Èske yo pa vann bwason sa yo Despa? Èske dlo sachè pa vann Despa? Ki fè moun Despa pa jete? Wi, yo vann. Daprè kesyon ke nou te poze moun yo, yo reponn afimatif ke yo vann sachè dlo Despa, men moun Gran Despa pa konn jete fatra nan lari. Se yon trè bòn nòt pou gran Sid lan, pou kot Sid lan. Se yon trè bòn nòt Jouda Kreyòl gen de Gran Despa, de Despa a Gran Despa, à vrai dire. Se yon lokalite kote moun yo pwòp anpil, anpil, anpil e yo pote premye pri.